konprann tout sa w di m, papa. E mèsi anpil paske w deside chita pou pale ansanm avè m. Wi, se sa pitit mwen, se sa, m dakò avè w. M dakò avè w paske w konprann moun e ou fout konn pale tou. Ou te fout leve Pòtoprens vre, tonnè. Alon pitit fi m genyen. Wi, se sa. Enben, leve non, al fè ti kafe a non. Ebyen oke, papa. Pa gen pwoblèm. Ou mèt chita la, m ap pote l pou ou talè. Oke, pitit mwen. Alon ti pitit m gen vin genyen la. Ti pitit sa m pa t espere l non. Cheri, m vle w konprann mwen. M pa vle w panse ke m ap fè w egzijans, men m vrèman dans le besoin, ok? Kijan w ka konprann mwen pa gen kòb nan men m, m pa ka vire, m pa ka met rad sou mwen, m pa ka bèl. Hein, e w konnen fòk madanm ou bèl. Bon, baby ban m di w yon bagay. Si m di w m pa ta konprann ou, se ke m ta yon gwo enbesil. Deja pou youn, konjonkti peyi a pa ofri nou anyen. Yon jèn gason tankou m ta dwe ap travay, ta dwe responsab yon pòs. Men, se pa fòt mwen, men se peyi a k ofri m sa, pa vre? Kòmsi pou m ta wè mwen menm, kòm yon jèn gason tankou m, men di gen de bagay, jan w wè m fre a, paran m ki ede m. Men se pa anyen ki plis pase sa. M ta byen renmen ede w vre, men kòmsi m pa mwen k pral vann jounen an wou sou do m, pou m ap sekle tè jis pou m ede w. E pa renmen m pa renmen w, men jis m pa fè l, oke? Wi, m konprann ou. Epi, si m ta di w pou ta mete wou sou do w, konnen m ta pi gwo ensanse. Men ban m di w, gen lòt bagay ou te ka fè. Tankou kisa? Elektrisite, plonbri, tou sa. Papa men kafe a wi. Depoze pip la pou ka bwè kafe a non. Kite m fè de kout pip avan. Men papa, w t ap mande kafe a depi talè a. Bon, te m pran ti kafe a non. Woy! Ok. Bon, ou ban m kafe a, kote pen an? Papa, kòb la pa t sifi pou m t achte pen non. Oh, pou m ba w kòb sa, kounye a pou w di m konsa, kòb la pa sifi? Papa, 15 dola ka fè yon kafe kounye a? An men se bagay gran papa w t ap regle? Oh, Seyè papa, men peyi a deranje wi, paske 15 dola, 15 dola se bagay k ap fè manje, k ap fè kafe, k ap fè tout bagay wi. Ah, sa yo te sou tan antikite, papa. Ah, tonnè. Bon ti kafe ankò, frè. Tonnè! Chondy, bon fout kote kafe a deja w te ban mwen, ou pa t menm ban m li chè. Ebyen papa e kounya m fè l wi. Oh, ou pa gen prensip ou ta fout ban m yon ti diri chè monchè. Oh, bon, kafe a, ou konnen ki modèl kafe ou konn fè? Ou konnen fanm Pòtoprens gon modèl kafe, kafe a pa menm leve vapè menm, se kon kolo w pran. Ebyen papa, tann li frèt. Ah, monchè, oh, oh. Bagay la pa leve okenn chalè, okenn vapè menm. Oh, oh. Men nou menm timoun Pòtoprens la, nou gon jan nou fè kafe nou. Kafe pa nou an pa leve vapè. Ah, monchè. Ebyen papa, m apèn fè l. Ah, monchè, m santi kè m ponpe dlo wi. Ah, monchè Sondy. Oh, tonnè krazèt yo. Monchè, monchè m fè eksè fwa. Bon, m wè sa w di a chè, ban m di w. Sa yo, ou gentan wè sa deja. Jan peyi a ap dewoule an, pa gen anyen kouvri, pa vre? Dayè, m pwomèt ou, kanmenm, lè sa bon, m panse ke m ap met pye m deyò jis m al aprann yon bagay, jis pou m ka fè w plezi, jis pou m ka ede w nan sa ke w gen bezwen. Sa w panse? M pa vle w panse jan mesye ap panse de a ke lè yon jèn fi renmen avèk yon jèn gason, se papa l li ye pou sa. Ok? M panse si w renmen m fò w ka envesti w nan mwen. Bon. Hum. Mesye yo di, men pa janm konpare mari w ansanm kòmsi avèk sa yon moun panse. Sa yon moun panse m p ap panse l. Dayè, si m ka ede w m ap ede w. Men pa vle di m pral kòmsi pral itilize de bagay ki kapab deranje w pral di si se pa pou m ye. Non, m p ap fè sa cheri. Ok Tony, m vle w konprann mwen. Bebe, nou gen 4 an depi nou renmen. M pa vle kòmsi pou nou rete jan nou ye an, fòk ou chache yon bagay pou fè. Paske nou gen demen nou, nou gen yon avni. Bon, sa w di an, m kapab di w m pwomèt ou sa kanmenm. Depi peyi a ap byen dewoule, tout bagay nan lòd, m panse ke kanmenm m ap fè w plezi. Salut mademoiselle. Bonsoir. Ça va? M panse sa wi. Bon, sa gen lontan depi m wè w ap bay parèt nan zòn nan, pase ale, pase tounen. Sa toujou enterese m pou ke mwen menm avè w nou te gen yon ti konvèsasyon. Bon, sa parèt mwen gade w. Bon, ou se yon trè bèl timoun. Sa enterese m pou m pale avè w paske m panse yon joli kreyati tankou w ta sipoze gen yon bon moun k ap pran swen w, k ap jere w, pou ede w vin pi bèl chak jou. Ah bon? Ou panse poutèt papa w se kazèk lan, ou kapab kanpe nenpòt moun sou wout ou pou pale avè l? Ou panse sa? Bon, nou pa rive jiske la. Sof ke ou se yon trè bèl moun e ke ou atire atansyon mwen. M ta renmen pou mwen avè w gen yon istwa. Ah, m pa alèz menm non. Ou imajine w lè m te Pòtoprens, m te alèz, kòmsi m t ap viv tankou yon prensès. Men depi lè m vin la, vi an vin nètman diferan. Paske e ti lam m ap manje, ti patat, dèfwa li anba redi pou n kuit yon ti diri. M pa alèz menm non. Kòm m konnen e sèl ou menm ki zanmi m, donk, bagay yo pa bèl menm pou mwen. E m pa konn sa pou m fè. Ou pa gen mennaj? Non, m fenk vini, m pa ka kouri gon mennaj. Men m panse si w gon mennaj, l ap ka ede w, l ap ba w kòb, l ap ba w bagay, l ap ba w sa w bezwen yo. Ah bon? Men kòman sa, si m gon mennaj, li pa oblije fè tout sa pou mwen, li pa papa m. Se papa w ki ba w dwa pou w ap fè sa w fè a, kanpe nenpòt moun nan lari pou w pale avè l? Apati de jodi pa janm fè m bagay konsa ankò, oke? M pa ka konprann. Pou w ap evolye nan yon zòn, tout moun pè w, e lè w fèt e lè w grandi, tout moun pè w, tout moun pa vle pale avè w, o pitit kazèk vire tounen pitit kazèk. Ou pa konprann ki pwoblèm ki gen la, pitit kazèk ki sa? Bagay sa fò m pale la papa m pou m gen yon eksplikasyon sou li. Paske m pa ka viv konsa monchè. M pa fouti viv konsa. E pa Pòtoprens ou soti? Wi. Men m panse ou menm ou sot Pòtoprens ou te ka ban m metòd sa yo. Kòman sa? Ou gon mennaj, l ap ba w kòb, l ap ba w sa w bezwen. Sa papa w pa ba ou yo, l ap ba ou yo. Oh, paske m sot Pòtoprens lan m oblije konsa? Men m panse fi Pòtoprens lan e konsa l ye. Ah bon? Ebyen mwen menm, lè m te lakay manmi m, m te gen mennaj. Men, kòmsi manmi m te toujou ban m tout sa m bezwen, li pa t ban m tan pou m te pran nan men lòt moun. Men papa m te ka toujou ban mwen wi, men m eseye konprann li pa genyen, e si l te genyen m panse li t ap ban mwen. Donk, m oblije rete konsa, paske m pa ka fè, m pa ka fè anyen non. Men m panse si w gon mennaj, l ap ede w, l ap ba w kòb, l ap ba w ti sa w bezwen, w ap viv menm jan w te konn viv a manman w. Dayè gen pitit kazèk la nan zòn nan, si w vle sa, m ap prezante w li. Antouka, m pa wè sa w di an, paske m pa alèz, m pa konsa. E m santi se paske papa m pa genyen, si l te genyen, l te ka fè tout sa ki nesesè. Donk, m oblije konprann li paske l pa genyen, ni m pa ka egzije l tou. E se pa rezon sa k pou fè m al gon mennaj ki pou. M pral gon mennaj wi, sèt, paske m renmen l, n ap renmen pou lanmou, men se pa pou kòmsi pou l ban m lajan. Antouka, depi l renmen w, l ap ede w. L ap fè sa pou ou, l ap jere w. Men e pa mwen ki pral mande l sa. Enben ok, reflechi ak sa. Antouka, m swete w pa panse konsa tou paske m pa wè bagay yo konsa. Ah bon? Enben ok. Yo, èske w konnen Soundy pa janm vle renmen ansanm avè m? Malgre tout sa m di l, tout jan m jennen l. Li toujou ap di m, oh, li fèk wè m, li fèk kwaze m, bagay sa yo. Fòk m pran ti pasyans, m twò prese, sa m gen la, patati patata. Yo, m pa alèz. Yo, sa w ap di konsa menm? Yo, fanm nan. M pa alèz menm. Non, fanm nan pa vle renmen avè m. Sa w ap di konsa? Men m pa abitye fè jan de relasyon sa yo menn. M pa ka, si m wè w m pale avè w, fòk ou ka tande m, fòk ou ka konprann mwen. Men m pa wè poukisa l oblije ap pran tan pou l konprann sa m ap di l yo menn. Men tande bro, fanm nan gentan renmen w deja bro. Se youn nan privilèj ou gen. Fanm nan sot Pòtoprens baz. Se nan ou l wè mèt la. Se youn nan privilèj ke w gen bro. Yo, m pa kont sa w di an menn. E sa tou, sa vrèman etone m paske m pa panse m t ap vin jwenn li on moun pou kò l. M pa panse m t ap jwenn li konsa. Men sa k pwoblèm nan, m pa ka imajine distans lan menm. Si ke m ap pale ansanm avè w, m di w ke m renmen w. M pa wè poukisa l bezwen dal tan pou l ap obsève, pandansetan se avè m li pral viv. M panse nou te ka ansanm, epi tout sa ke l pral gen pou l swiv, li viv yo avè m. Wi, sa w di a fè li konte wi bro. Men, m panse ke sa l di w la, li fè pati lanmou an tou. Fò w gen pasyans bro. Mwen menm jou m wè a se li k konte. M pa di ke l pa renmen m, men se lè l ansanm avè m, lè l ap pwouve m jan ke l renmen m, m ap konnen m gen fanm. Toutotan sa k di e pa renmen l pa renmen m, men li ka konprann. Si l di m non, se derespekte l derespekte m, li jis ap fè rezistans. Jiskaske l jwenn yon moun ke l tolere plis pase m, mèt la, m pa nan lojik sa papa. Men met sa nan tèt ou bro, fanm nan renmen w, li renmen w, paske imajine w, manzè sot Pòtoprens menn, pami tout nèg bò isi a se nan ou l wè menn. Sa k di w ke l wè nan mwen? Si l pa t wè nan bon, l di w sa deja bro. Se asepte l poko asepte w sèlman, men fanm nan renmen w bro. Tout sa ka dyalòg menn, li ka foulay. Ou konprann sa m ap di w lan? Men de tout fason baz mwen, sèl sa m ka ba w kòm konsèy, pèsevere paske fanm nan renmen w bro. Non, san vou kache menn si se pou renmen m renmen manzè, m tolere l, m renmen stil li, tanperaman l, manzè nan sans mwen. Sa k pase? Sa pa Bobi? Sa misye genyen? Yo, ah, misye gen yon vye sak nan zòn nan menn. Misye, m pa vle wè misye non papa. Wè misye, gon baton m fout li nan zòn nan menn. Kòman baton an menm? Ah monchè menn, papa misye Misye pa ka ede m gen fanm nan? Hein? Non monchè, misye yon vye nèg li ye monchè. Pa respekte misye non papa. Mesye sa k gen la? Yo. La wa. Sa k pase la ti mesye? Pa di m tande non m ap site la. Ou bezwen m?